Bonjou, bonswa fanatik bon enfo tout kote. Kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm ak Jezi. Sa fè lontan nou pa tande m sou chanèl Bon Enfo tout kote a. Jodi a, mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk nou sou dosye live Wendyy King pral fè a. Gen anpil moun ki di Wendyy se youn nan atis ki pral bat rekò Roody Roodboy avèk Gracia Delva. Nou konnen kisa 2 gwo atis sa yo te fè nan live yo te òganize a. Roody Roodboy ki te fè 51 mil moun e Gracia Delva li menm li te adisyone 1000 moun sou sa Roody Roodboy te fè a. Nou tout konnen deja Wendyy se youn nan atis ki gen anpil bèl mizik ki fè hit e answit Wendyy se youn nan atis ki gen anpil fanatik depi Wendyy lage yon mizik nan mwens ke yon semèn videyo Wendyy a gentan fè 1 milyon view e ankò anpil fanatik Wendyy pat janm te ko wè Wendyy depi lè ensidan an te pase nan lavil la. Nou pa bezwen fè twòp detay de sa k te pase nan lavi Wendyy a, mwen panse ke depi w se Ayisyen w ap konprann sa k te pase nan vi Wendyy a. Ebyen, opinyon pa m sou dosye sa, anpil moun di Wendyy pa ka bat rekò Gracia Delva avèk Roody Roodboy lan paske se peye moun yo ap peye, se pa tout moun k ap gen posibilite a pou peye 5 dola ameriken an. Se pa tout Ayisyen ki Ayiti k ap gen posiblite pou peye 500 goud ke Wendyy te mande a. E daprè sa Wendyy te pibliye, Wendyy te di te gen yon pakèt moun ki te al sou sistèm nan, yo te bloke sistèm nan, men yo te òganize sa. Te gen plis pase 240 mil moun ki te al sou sistèm nan, ki te al telechaje aplikasyon an e yo te koz aplikasyon an tonbe. Mwen panse Wendyy se youn nan atis ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman gen anpil fanatik e fanatik Wendyy yo vrèman aktif ansanm avèk li. Yo vrèman aktif. Nenpòt sa Wendyy lage, fanatik yo la pou yo swiv Wendyy. King nan ap fè live li an tout 27, 23 out de preferans. Mwen panse sa. Fanatik Wendyy King nan vrèman fidèl ansanm avèk li. Fanatik yo toujou swiv li nan nenpòt sa l ap fè, nan nenpòt kote li ye, yo toujou la pou sipòte atis yo renmen anpil la. Mwen menm, mwen poko janm di Wendyy kapab bat rekò a, e mwen poko janm di Wendyy pako ka bat rekò a, malgre se peye y ap peye l. Nou tout konnen deja fanatik Wendyy yo vrèman swaf li, yo vrèman swaf li paske Wendyy gen yon bon bout tan li pa fè videyo, li pa fè mizik e yo pa wè vizaj li sou rezo yo. Se konsa, mwen panse live Wendyy a l ap yon sipriz, l ap yon sipriz pou tout fanatik rap kreyòl e pou tout Ayisyen an jeneral e pou tout pwodiktè e pou tout pwomotè e pou tout atis. Se sa, pyès moun poko kapab di Wendyy p ap bat rekò a. Pou mwen menm m poko kapab di wi, mwen poko kapab di non. Mwen te kapab di wi wi, si e sèlman si Wendyy te fè l live sou Facebook oubyen Instagram oubyen YouTube. Lè sa m t ap di wi, Wendyy ap bat rekò a paske Wendyy se yon atis ki gen anpil fanatik ki vrèman renmen l e ki vrèman aktif. E atis la, sa fè lontan yo pa wè atis la sou stage. M panse sa t ap youn nan pwen fò Wendyy ki t ap koz Wendyy t ap bat rekò a e li t ap mete plis moun deyò. Se sa mwen panse ke ou tande ti analiz la. Pa bliye pataje l avèk fanmi w, avèk zanmi w. Yon fason pou yo kapab konn plis bagay de atis yo renmen anpil la. Ciao!